Wè? Men ni. Si w ta eseye tranpe dwèt ou ladan l, li pa gen sant. Li pa pouri. Men lè w bouyi li, lè w fri l, li toujou amè. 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 Dominiken yo trè mechan. Jete nou pral jete tout. Jete nou pral jete tout. E nou gen tan peye jete pi fò ze. Paske yo amè, yo amè tankou lakwa. Nou pa konnen kisa yo met nan ze yo pou pete fiyèl nou. Moun sa yo se moun ki rayi nou yo ye. Nou menm menm nou chita n ap mande achte nan men yo. Se tou senpleman nou pa gen moun, si nou te gen moun ki te pou pale pou nou, franchman, nou pa t ap janm al devan pòt moun sa yo, paske yo pa vle wè nou. Lajan bank ki nan men nou. Timoun lekòl, kay, biznis lan la fò m peye l. Kounye a la tout lajan pèdi nan men m, m pa konn sa pou m fè. M pa konn sa m pral di bank lan, m pa konn sa Y ap pote ze pouri ban nou, y ap pote ze amè ban nou, pa konn sa pou fè. Wi silvouplè, nou mèt fè sa pou nou, paske nou vwa pa nou pa ka rive lwen, men vwa ou ka rive pi lwen. Zye ak zòrèy nou ye fè l pou nou, paske m pa konn ki kote m pase, m pa jwenn ministè piblik la pou m ta fè l fè teste sa pou nou. Men èske Dimanch dènye. Men nou konnen fwontyè a fèmen. Beladè, Beladè pa fèmen. Non, Beladè pa fèmen, Malpas. Konbyen tan nou genyen nap monte Sendomeng sou fwontyè al achte ze? Oh, m gen 26 an, anpil tan, anpil tan. Anpil tan? Anpil tan. Anpil Dominiken rekonèt nou, anpil chofè rekonèt nou, anpil tan. Donk pou nou son strateji ke gouvèneman an fè pou kapab fini ansanm avèk Ayisyen yo? Fini avè nou. Fini avè nou, fini avè nou, sa nou fè Dominiken nou pa konnen. Pa janm bon. Tout sa yo vann nou pa bon. Pa janm bon. Men jounen jodi a nou pran vwadlaprès pou machandiz sa yo ki pa bon, èske nap retounen al achte ankò? Ah mwen m pap tounen. Bon, mwen menm m pap tounen.